Apre 200 zan Repiblik Dominikèn gon verite y ap kache, jodi a, lanati di se raseta, li devwale bagay la nan boul figi yo e piblikman. E sa k bèl la, yo tout se nan mouchwa y ap kriye, yo pa ka fè gwo bwi paske se entènasyonal ki poste l. Men kaka. E mwen menm tou se kounya m kòmanse santi m fyè rapè de istwa yo te konn rakonte m lekòl yo. Antouka pwofesè istwa m nan cheri si w ap gade videyo a la eskize m pou tapaj m te konn fè nan kou yo. Men ou kwè w konprann de kisa m ap pale grapyay? M pa konprann. Ebyen rale ti chèz ba w cheri, m pral eksplike w. Mezanmi frè m ban m fon ti tan e jèn gason yo met api yo la. Epi grapyay si w pa t konnen Repiblik Dominikèn fenk sot fon seremoni douvèti 25 èm Jeux d'Amérique Centrale et des Caraïbes la. Sa w di m la? E sa k bèl la yo pa ka pa envite nou nou la. Rèd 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 mèt la. Bèl bagay m te dwe poko like videyo sa m ta pouse w kèk kout kab nan do la. Woy! Epi grapyay ou pa mande m koze, nan aktivite a yo te gen chans pou yo te fon parad ansanm avèk dwòn anlè. Donk yo te gen pou yo te prezante tout drapo ki patisipe nan aktivite a avèk yon defile dwòn. E teknisyen ki debake pou te fè sa, yo pa dominiken. Woy! Ebyen mezanmi nèg yo fon mesaj pase klè, dominiken yo fache! Lè yo rive sou drapo Repiblik Dominikèn nan avèk Ayiti, yo pa fè l fè de non, yo fè l fon sèl. Sa vle di, lil la se lil Ayiti li ye vre! Fè l ankò, fè l ankò. Ah, mezanmi vin gade! Woy! Woy, m ap tande sa. Somos merengue que nace en el corazón. Somos bachata que conquistó el Se la a yo vin fè fyète ayisyen moute plis e yo vin fè m konnen istwa ke m aprann lekòl la pa t janm bay manti. Mantò, mantò! E sa poko fini la, vin tande kisa yon dominiken t ap di sou sa. Ayer se inauguraron los Juegos Centroamericanos y del Caribe. Y en la inauguración, un equipo de operadores de drones con un programa oficial de la inauguración realizó un acto con la bandera, con el mapa de la República Dominicana, de la isla completa. Misye di konsa, yè yo te gen chans inogire Jeux d'Amérique Centrale et des Caraïbes yo, e nan inogirasyon sa, te gen yon ekip ki se te operatè dwòn yo, avèk yon pwogram ofisyèl inogirasyon an, kote ke yo te reyalize yon ak ansanm avèk map ki reprezante il la tout antye. Fíjense en ese mapa de la isla. No marcan la división entre Haití y República Dominicana y le ponen un corazón en el medio. Eso tiene un mensaje oculto y subliminal para que la gente de manera psicológica vaya haciéndose la idea de que tenemos que vivir en una isla todos juntos, como si fuera un solo país. Misye di konsa, gade byen nan kat jeyografik nèg yo te mete anlè a, n ap wè Repiblik Dominikèn ansanm avèk Ayiti pa t gen pyès divizyon antre yo. Sèlman, yo te mete yon kè an mitan yo de a. E sa nou te wè anlè a gen yon mesaj trè klè e siblim ladan. E pou nou fè lide nou travay sikolojikman, pou nou gentan wè ke lil sa pa t fèt pou l te divize. Donk, li te fèt pou nou tout viv ansanm. On sèl il la pou yon sèl nasyon, Ayiti. Mwen sezi! Mwen sezi! Gad jan m sezi! Koulye a, si w pa t on grapyay, ou t ap mande m kijan Ayiti te prezante nan pwogram sa? Wi, wi. Ebyen vin gade cheri. Haiti, a people who find in sport an expression of hope, resilience, and national pride. Con 40 medallas conquistadas en su historia, Haití comenzó los Juegos Centroamericanos y del Caribe en la segunda edición del evento, celebrada en La Habana, Cuba, en 1900. Pa di m se danse w t ap danse non, grapyay, ou pa t tande sa yo t ap di nan videyo a non. Woy! Ebyen grapyay, nèg k ap pale nan videyo a fè konnen an 1930 Ayiti te genyen yo 40 meday an nò. Ou sezi! Pa bliye m te di w grapyay piga w janm sispann fyè dèske w se t ayisyen. Non, jamè. Men, piga w jwe kwen w ale san w pa like videyo a tou non cheri.